bonswa, bonswa. Se yon plezi pou nou rantre nan lakou a pou nou salye w e aprèmidi a. E nou egzakteman anfas biwo Atomy nan World Trade Center nan São Paulo. E aktyèlman la nou akonpaye avèk lidè Jerelis ki soti jis Santa Catarina pou vin nan biwo sa a. Mwen menm mwen se Fedo, mwen se lidè nan São Paulo avèk Gabriel ki se yon lòt lidè ankò. Keswa, n ap salye lidè Florence, lidè Willy e Infatigab, nou n ap salye lidè Chavanne, lidè David e di nou ke Atomy reyèlman nan Brezil se pa fab ke l ye e se yon verite absoli e daki pa frente e nou pral travay kou mèt Janjak pou nou mete moun nan Atomy, pou nou fè moun fè siksè, pou nou fè zanmi nou yo, moun ke nou renmen, pou nou ede yo, pou yo kapab pran volim nan konpayi sa a ki vini tou fe tou flam nan São Paulo pou ban nou opòtinite. Atomy reyèl, Atomy se yon verite, se pa fab li ye mezanmi, demen si Dye vle, siksè vin pote limyè, konprann, vin pote ekonomi pou nou nan Brezil. Pessoal, tá vendo, pessoal que tá assistindo, pessoal da Estados Unidos ou Estados Unidos, Todo mundo, Haiti. Todos. Haiti, Haiti. Tem vários países assim. Eu acho melhor English. English? Okay, why not? Porque everybody. Good afternoon, buenas tardes, bon après-midi. Je m'appelle André. My name is André, and I'm the president of Atomy Brazil. It's really nice to meet you. And I'm receiving this gentleman here from Haiti and Brazilian from Haiti. And it's a really pleasure to have them here and have you here also. Atomy Brazil is a reality, right? And we're here in Brazil really to be a very successful company. And as our motto says, we're here to cherish the spirit of the people and to change lives and make dreams come true. Okay? Thank you very much. Merci beaucoup. Thank you. Thank you.